Jeffrey J, chanteur, konpozitè, nou liye. Bonswa tout moun, non pa m se Timolès, chanteur, konpozitè, Nou Liye. Nou Liye se yon gwoup ki konpoze de 2 chantè, Jeffrey J et Timolès. Nou Liye ki fonde 15 jen 2020 a lide de Roudyman et Wanito. So, jiska mentenan k ap frape trè byen la nan HMI la. Ide Nou Liye a vini de pandan ke nou te nan studio ansanm, e te gen Wanito, te gen Roudyman, te gen anpil lòt atis la, epi mwen avèk Timolès t ap travay sou albòm mesye yo, epi chak sa n al fè, nèg yo di, yo mesye, nou rèd ba yo, bon mesye. Chak fwa nou te pran kou al nan yon mizik pou nèg yo, di kèt, mesye sa yo, nèg, vwa nou match, nou ka fè yon bagay ansanm, epi se lè moman an Wanito di, ah mesye, e nou liye. Kounye a nou tonbe, yo di, bon mesye, bon, ban m mete nou, e nou liye mesye. Jodi a la, mwen menm m kreye gwoup sa ki rele Nou Liye. Epi se konsa, epi manadjè Tommy te nan studio a tou. E n ap voye yon big up manadjè Tommy, yon gwo kout chapo, ki di, bon, ti mesye, e li, pandan m rive lakay mwen, li rele m, li di, bon, e m gon pwojè la wi, men sa k ap fèt, sa k ap fèt. Li rele Timolès, li di, ah, Timolès, men sa n ap fè. Se Nou Liye, epi konsa tou Nou Liye a vin fèt, epi nou pati, epi men Nou Liye. I Need You in My Life, ke m te, le moman ke nèg yo tou kanpe gwoup lan, epi nou tou di, bon, e fòk nou travay, epi yo te ban nou 2 jou sèlman pou nou te fè yon mizik. Manadjè a di, 2 jou, mesye, ban m yon mizik, paske nou pa gen tan, se yon bagay crucial quick. Epi m al lakay la, m te gentan gen yon mizik ki rele I Need You in My Life, ke m t ap travay nan studio a, men se yon pwojè m t ap fè konsa, konsa. Epi se te moman m di, bon, Timolès, e vini, e degaje w, nou pral chante. Menm jou an tou, tèks la te gentan la, epi Timolès tou ki travay vit tou, ki konprann vit, epi misye gentan tou antre nan bouk la, nou mete vwa, menm ke se ekri n ekri pawòl yo n ap kenbe nan bouk la, e mo pa mo, epi nou chante. Epi nou gentan fè mizik la nan 3 jou, maestro Steve mikse, mastering, nou lage. Yeah, so Jeffrey J te rele m vrèman, epi Jeffrey J di, oh, Timolès, sa w panse mizik ou t ap pran vwa pou mwen lè a, sa w panse si nou fè pwojè sa? Bon, ou konnen m pa t vrèman pare pou sa, men lè w se mizisyen, lè w se chantè, ou dwe toujou aktif, paske mizik mande fò w trè, trè, trè pozitif, trè aktif, epi m di Jeffrey, n ap frape, epi m moute nan studio a, epi Jeffrey di, Timolès, pase dèyè bouf la, men sa n ap fè, men sa n ap fè, epi lè m fin chante, Jeffrey di, yo! Mizik la rèd man, m renmen travay la man, m renmen sa jan w frape a, epi ou konnen Jeffrey tou se yon bèl chantè, sa vle di ki vrèman pozitif nan sa l ap fè, epi nou di bon Jeffrey, I Need You in My Life la, nou pral frape moun yo avè l la, epi sa w tande a la, se konsa nou te fè premye pwojè nou ki se I Need You in My Life ki tou videoklipe, ki tout kote la, aktyèlman tout moun ka toujou al gade, ou konprann sa m di w la, w ap just klike Nou Liye, I Need You in My Life, e konsa nou te kòmanse frape. Bon, pou dezyèm pwojè nou, nou te gen plan se 2 videyo yon sèl kou, ki se te Manvi avèk Jezabèl. Men, kòz ou konnen enkonvenyan vin ap vin prezante, epi lè Jezabèl vin sòti, moun yo tèlman fokis kouri sou Jezabèl la, m di waw, nou pa ka sòti Manvi a, paske moun yo trè, trè fokis, moun ap fè TikTok, moun ap tande mizik la, moun ap kouri dèyè mizik la, m di waw, nou oblije te ralanti. Nou pa t vle met moun yo nan konfizyon. Ou konprann, sòti Jezabèl premye, Manvi sòti 3, sa vle di nou ta pral met moun yo nan vrèman yon gwo konfizyon avèk tèt yo. Deja Jezabèl se yon bèl pwojè k ap mache la, k ap fè chemen l. So nou jis kite l fè chemen l. N ap tou pwofite ekskize nou oprè de fanatik yo, paske yo t ap tann Manvi avèk fòs. Men nou pa bezwen enkyete nou, n ap jwenn Manvi avèk fòs, jan n ap tann li an. So enjoy Jezabèl toujou, ou konprann? An atandan, fokis sou Jezabèl la, tande Jezabèl la, kontinye abòne ak chanèl la, pataje l, TikTok yo, mezanmi. Chapo ba. Èske yon jèn atis ka evolye an Repiblik Dominikèn? Bon, mwen menm pèsonèlman, se pa yon kesyon m ka reponn. Paske li yon ti jan frajil epi sansib tou. Men, kote pa m, m ka wè l, pou m pa di enposib, l ap difisil. Paske, Nou gen kominote ayisyèn nan ki fòt vrèman dèyè a, men yon atis pou abite dèyè a, pou di w ap evolye dèyè a, li pa fasil. Paske nou gen moun yo ki laperèz, gen moun ki pè sòti, nou gen imigrasyon ki debake a nenpòt ki lè. Kounye a nan klèb yo, nan restoran yo, tout sa. W ap gade moun nan ka anvi enjoy, men afòs ke li viza l ka fini, li pè, li pa sòti. Sa vle di ap toujou gen yon difikilte kanmenm pou yon atis ta di l ap fè moun, l ap fè pwogram pou l jwe, pou moun ta sòti vin gade l. Gen anpil aspè ki fè ke li ka difisil. Ou konprann? So, m panse, mwen menm ki stab Repiblik Dominikèn, men m still yon atis k ap evolye an Ayiti. Paske pou m travay, se Ayiti, si pou m jwe, se Ayiti, gran premyè, se Ayiti, tout bagay se Ayiti. Paske m se yon atis ayisyen kanmenm. Bon, nou gen 2 gwo atis sipriz k ap vini sou EP nou li a, paske EP a sanse fini la. So, n ap travay toujou pou nou mete l a la pèfeksyon pou moun yo, ok? Byento. So, n ap toujou di moun yo kontinye enjoy Jezabel I Need You in My Life e Manvi ap vini byento. So, epi nou te kontan avèk nou. E kontinye al gade Jezabel, kontinye al subscribe, al follow paj nou li yo sou Facebook, Instagram e Twitter. Twitter. So, TikTok. YouTube, TikTok, ki se Nou Liye. E kontinye swiv Jeffrey J and Timolès tou. So, nou renmen nou anpil e mèsi pou sipò nou. Se gras a nou ki fè Nou Liye ka la jounen jodi a.